guys, byenvini sou chanèl YouTube mwen an. Jodi an, se Nidou Love ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Si w nouvo sou chanèl lan, pa bliye avan w ale, subscribe, abòne ansanm avèk chanèl lan, peze ti bouton klòch lan, konsa lè m poste yon videyo ou pap rate l. E ou menm ki deja la, k ap sipòte mwen, ki toujou gade videyo m yo lè m poste e ki pa bliye like videyo an lè, you know, si w renmen l, you know, si w renmen l, m pa pral di w si w pa renmen videyo an pou like li, ok? Like li vle di w renmen l. Ou pa renmen l, ou pa like li, ok? Si w pa like li, sa pwouve m ke ou pa renmen l. Men si w like li, sa ap toujou ankouraje m pou m pote jan de videyo sa yo pou ou. Jodi an, kisa mwen pote pou ou nan videyo sa? Mwen pral montre w kòman ke ou ka jwenn shipping ki pa pran 30 a 50 jou sou AliExpress, ok? Paske mwen jwenn kesyon sa anpil, gen moun ki di lè yo achte sou AliExpress, li pran nenpòt 30 a 50 jou, e vrèman gen de bagay lè w achte yo, yo pran nenpòt 30 a 50 jou pou w jwenn yo. Sa pral depan, sa pral depan de kisa w pral jwenn. Sa pral depan de kisa w achte, men an menm tan m pral moutre w, tankou si w mete, lè w ap achte w mete sa w ap achte an pou l soti nan United States, li ka pran pi piti tan. So, li ka pran, ann di pou plis 5 a 10 jou oubyen 5 a 13 jou. So, mwen pral nan computer mwen pou m kapab moutre w kòman w kapab fè sa. Ok, so, san n pa pèdi tan, ann ale kounye a nan computer mwen pou m moutre w kòman w kapab fè sa. Let's go! Pou ta di l pran mwens tan, ann di si se clothes. Toujou chèche opsyon ki ba w ship from United States, ok? So, depi l di soti United States, yo ba w mwens opsyon, men l ap vini pi rapid. Se sa ki gen. Men, ann klike sou youn pou nou wè. Yeah, so, 1 a 5 jou. You see that? Nan 1 a 5 jou, ou sipoze jwenn sa. Ok? E sa fè w ka fè dropshipping a sa si w vle. Ou ka achte youn pou tèt ou nan moman m p ap di achte. So, jodi an 11 fevriye. Si w wè videyo sa apre 19 fevriye, wi, ou ka kòmanse achte an Chin. Wi, ou ka kòmanse achte nan men moun sa yo, wè. Sa li menm li di w l ap rive jis 14. But, la, free shipping, ou chwazi size ou vle an, ok, 6 dola sèlman, medium, United States, epi ou ka fè free shipping, 1 a 5 jou. Ou ka fè sa. Ok, guys? Konsa. Ann di ou vle bagay spò, tankou yon massage gun, m te fè yon videyo sou li pou si w ta bezwen vann li tou. Gen ki soti an Chin, gen ki soti USA, but pou w pran sa ki soti United States ki p ap pran anpil tan, si w vle vann sa yo, wè valè order yo gen, sa vle di se yon pwodui ki ap vann, so ou ka toujou klike sou li, epi ou ka wè United States, l ap annik pran 4 a 13 jou pou moun nan jwenn li, ki pa twòp mal ke sa, ke ou ta pral rete si w di an Chin, ki ap rive jis April 14, ki ap pi mal. So, se konsa, lè w ap achte sou AliExpress pou jwenn shipping ki pi rapid, se konsa w chwazi, ok, ki bò ou vle, 7 jou. You see, genyen menm ki pran 7 jou. Si l ap soti an Frans, yo pa ka delivre United States, China, you see, jous an mas, sa vle di vrèman vre, genyen ki pran tan, men la United States li free shipping, epi ou p ap menm bezwen tann yon pakèt tan. Sa se si se sa w ta vle vann, ok? Kounye a, ann di pou moun ki di si yo ta renmen achte, si yo United States, I mean, yo Brezil, Chili, ann eseye nan sa pou n wè, èske yon moun ki Chili, oubyen ki Brezil, oubyen nan lòt peyi, èske w ka achte l? Ship to Chile. No, yo pa voye Chili. Brezil. Sa vle di ou menm kote w ye an chwazi. Ok, an Frans. I mean, asireman, li p ap voye an Frans, men gen youn ki te moutre an Frans. So, yeah. Sa pral depan, sa ap mande pou fè ti rechèch ou, ok, pou ka konnen vrèman. Ann di nou gen store sa ki di yo vann rad, I mean, ti rad sa yo pa mal. Jan w ap fè konnen, se toujou li review, w ap wè sa moun di de rad yo. Ok, w ap wè store an sa moun di de li, yo plen lòt ti foto sou li, ok, you see, super fast delivery, nan 8 jou, to Moscow, moun nan jwenn li, gen moun ki moutre w foto avèk rad lan, so, which is nice, pretty, you know. So, yeah. Epi, ann di kounye a, si nou ta renmen wè, èske yo ship, ann di size medium, ok. So, li pran anpil tan. Sa li menm si w ap tann pou voye li United States, si w vle pou l pi rapid, w ap peye plis ke sa. Pafwa ki pa fè sans, paske yo di w avril 1 dola epi mwad mas, I mean, avril, me, jen, april, I don't know, it just don't make no sense sometimes. Ann di si y ap voye Chili, èske yo voye Chili? Yes, l ap pran 20 a 31 jou, but w ap peye 3 dola pou li, ann di 11 dola plis 3 dola, èske l ap nan benefis ou, ok, ou di 11 dola 90 plis 15 dola, asireman ou ka vann rad sa 25, 30 dola. Ok, ou ka vann rad sa 25, 30 dola. Ok, l ap pran 20 a 31 jou, so, yeah, ann di si e Brezil. Ok, mas, 30 mas. So, konbyen nou ye la? I mean, that's fevriye, mas, so, apeprè plis ke yon mwa, yeah. Ann di prèske menm jan avèk Brezil, I mean, Chile. Ann pran Frans. Èske yo voye an Frans? They do free shipping, epi l ap rive 19 mas. Ann di Ayiti. Sa pral depann. Sa w wè an se 7 jou a 15 jou, but 41 dola? No. Sa anpil pou voye Ayiti, ou konnen se tèt chaje. Paske ann di w achte rad sa 41 dola plis 11 konbyen dola ou mete sou li. Rad sa vin sot sou 50 konbyen dola ameriken, konbyen w pral vann li Ayiti? I don't know. Ann di Ecuador. 13 a 28 jou, oh my God. Epi 49 dola, non. That's too much. Se konsa, guys, se chèche konnen, ann di Kanada, pou moun ki Kanada, l ap pran 15 a 30 jou, w ap peye 3 dola. So, sa pral mande pasyans ou, si w vle ret tann. Jan m di w lan, AliExpress mande w, fò w fè anpil rechèch, fò w pran anpil ti tan, epi si w vle poste rad la, la ou pa ka al poste l ansanm avèk non an ki di Arctic Cat, moun nan ap jis Google li, epi l ap konn kote pou l achte l. So, li pa fè okenn sans si w vle achte l pou w ap mete foto a, I mean, ansanm avèk tout, you know, tout bagay la sou li. Li pa fè sans. Ok. So, yeah. Pou moun ki ap mande, jan m di w lan, se fè rechèch ou, chèche gade pou kont ou, nenpòt pwodui ou ta vle a, se konsa w tcheke l, ok? Ou di ki kote w vle li ale, epi konsa w ap kapab jwenn èske sa w bezwen an, èske yo ship li kote an, e konsa w chanje l, ok guys? So, m espere nan fason sa, m te ede w, m te ouvri zye w nan yon sans ansanm avèk sa. Ok guys?